sa, ou mete dwòg nan kò pou Melissa? Ki moun? Ah, monchè. E sa k fè m t ap pede moun enfòmasyon sou Melissa, w pa t janm vle ban mwen enfòmasyon yo. Monchè, mèsi anpil. Hey, tande, tande. Non, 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 mèsi anpil. Pa pale avè m. Mèsi. Sa k pase misye la, mesye? Sandro! Sandro! Ou tande? Wè bagay, wè sa m t ap di a. Ok, ok. Dime a ver, dime a ver, hermano. Todo bien. Ajá, tú sabes, sentado ahí, mirando el tiempo para ver qué se va a hacer. ¿Qué es lo que es, mi hermano? No, tranquilo, tú sabes, aquí en la casa. Tú estás perdido. ¿Y tu esposa dónde está? No, no está aquí, ella salió temprano con la niña. Estoy aquí en la casa solo. Te veo como sofocado. No, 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 para. Yo Ok, ok. Siempre con tu bebida. Ah, sa m pa manke byen la. Konnen mwen konsa menm, fò degaje w menm, konnen. Fò lakay ou pa renmen anyen. Bagay nan men w menm, ou konprann. Pa gen travay pou fonksyone kounye a la menm, petèt bagay yo yon lòt ti fason menm. Monchè, mwen di w, wè. Sa, sa. Monchè, nèg pa m, m bezwen w ijanman la. Sa k pase, sa k pase, di m non. Relasyon travay. Sa gen nan travay la, sa k gen menm? Bon, ou konnen konstriksyon sa la menm, nou te sipoze remèt li sa fè 3 mwa. Nou an reta 3 mwa menm. Ou konnen nou gon lòt konstriksyon la, gade m sa, konstriksyon Wondolyo a, fò nou te kòmanse l depi nan premye kòmansman mwa janvye a. Gade, dyaspora, men a dyaspora, e a dyaspora nou annafè. M ap di w pawòl men tande, m ap di w pawòl. Men sa k pase. Ti pwoblèm mwen se nèg pa m ou ye, frè m ou ye, fò m eksplike w tout sa k ap pase yo menm. Ti pwoblèm k ap pase nan yo se yon fanm m gen la menm k ap ban m pwoblèm konsa menm. Yon fanm k ap ba w pwoblèm konsa? Ou gen pwoblèm ak madanm ou? Nou konn gen ti pwoblèm, ti bagay konsa, ou konprann, men aktyèlman la menm m gen yon fanm la menm, an la m lwe kay, m achte kay pou li, m mete l nan kay, m achte machin pou li, m fè tout bagay andedan kay la pou fanm nan menm. Jan m Ah, ki vle di pwoblèm ou genyen la aktyèlman la, se pwoblèm avèk yon lòt fanm? E sa se gason w ye menm, fò w konprann mwen menm, gason w ye konprann. Pa fè ti pwoblèm avèk madanm nan tout jounen, tout nwit, ou konprann bon. Dènye pawòl ki pi rèd pou ou la man, mwen avèk manmzèl, mwen avèk madanm mwen, nou. Eskize, eskize. Ou bliye enjenyè w ye menm. M konnen menm. M konnen fò m jere travay yo tou. Poutèt sa m prèske pa gen tan pou m al travay, pou m al fè anyen menm, ou konprann. Pwofesyonèl ou ye menm. Wi, m konnen menm, m konnen. Travay ou, travay ou. Premye sa ou konnen, nenpòt sa w ap fè, ou konnen travay ou dwe genyen l avan. Hein? Nòmal, nòmal. Kay ou. Men ou pa ka di konsa se yon fanm deyò k ap ba w pwoblèm. Sa fè plizyè fwa ou pale m de sijè sa. Fanm sa m renmen l anpil men. M renmen l anpil. Donk, m gon desizyon m vle pran la, petèt sa wè m bon, m byen kontan w vin parèt la petèt. Genlè mwen menm avèk madanm mwen, nou pral kite. Madanm ou? Madanm ou pran timoun lakay li a? Ou gen tout tan sa ap viv avè l la? Ebyen, talè sa. Ou pral kite l pou yon fanm deyò? Ki moun? Men ki moun li ye moun nan? Yon moun pa menm rekonèt? Ebyen, ou konnen se gason ye menn, fò w konprann mwen tou menn, fò w konprann, ou konprann. Ba, bon, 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 yon kesyon, yon kesyon. Èske se yon moun ou rekonèt depi lontan sa? Ki moun li ye? Ki moun li ye? Ki nasyonalite l? Tande menm. Ki nasyonalite l? Si w rekonèt manmzè, w ap di m gen rezon nan sa m fè a, tande sa. Ou wè, tout sa m achte pou manmzèl lakay li, tout sa m achte pou li wi. Li di m nenpòt sa m bezwen, si m grangou, nenpòt bagay, m mèt vann tout bagay yo pou m degaje m avè yo, m bay pou m grangou. Baz, m pral di w yon pawòl. Sa se pawòl, toutotan yo poko gen yon nan men yo, yo toujou ap di w tout pawòl sa yo, tande. Ah! Y ap di w sa, y ap di w sa pi plis toujou. Yo pral pran prete okòmansman pou yo ba ou toujou. Yo pral pran prete, men lè yo vin, lè w vin tonbe anba men yo, w ap konn byen y ap ye. Bon, m bezwen rekonèt fanm sa. Non, tande. Non, fò m rekonèt li, fò m rekonèt li, non, fò m rekonèt li. Non, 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 fò m rekonèt li, fò m wè pou klas. Non, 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 m pa di w, wè bèlsè m, wè bèlsè m, wè bèlsè m, e pa e pa m pa di w pawòl. Si ou pran timoun, sa pa vre? Ok, ou pran timoun. Men fò w wè tou, respè l gen pou fanmi an. Respè l gen pou fanmi an. Hein, se yon timoun, li etidye, hein, li fè tout sa l gen pou l fè. E li poko janm leve tèt gade w. An w wè l kite l pou de on manman agrena tankou Jeff di. Hein, on manman agrena on jou ou rekonèt nan lari ou pral kite madanm ou pou li. Ah w ap konn jòj. Ah w ap konn jòj frè m. W ap konn jòj. Enben, m ta swete ou fè m rekonèt fi sa menm. M ta swete ou fè m rekonèt li. Tande sa k pase menm. M ta swete ou fè m rekonèt li. Tande sa k pase menm. Fi sa m renmen l anpil, fè tout sa m vle, tout sa m vle menm. Tout, wè, se yon fanm gade, e l renmen m anpil. M pral poze w kesyon. Ou konprann? Ou chonje sa k te pase m? Ou chonje sa k te pase m nan sant kafe sa? Wi, m sonje, m sonje. Ou chonje lè m te, ou chonje? M p ap nonmen non. Paske depi m di w li konn kiyès. M konnen, m konnen, m konnen. Ah, ou wè nan ki eta l te mete m? Ou chonje m te atwouve a pye, ou chonje sa? Ou chonje m te pèdi kay la, tout bagay? Hein? A lakoz de kiyès? A lakoz de fi a. M pa k pale avè l ankò. Sa k pase? An, ou kouche Melissa, ou mete dwòg nan vant Melissa? Ki moun? Ah monchè, e sa k fè m t ap peye mande enfòmasyon sou Melissa, w pa t janm vle ban m enfòmasyon yo de Melissa? Monchè, mèsi anpil. Ey, talè, talè. Non, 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 mèsi anpil, pa pale ankò. Mèsi anpil. Yeah, bonjour. Sa k gen la koulye a? Sa va, frè m? Poze m, kote w ye la? Se yon pwoblèm m gen la wi man. Ah, tèt chaje man. Non, e pa fòt mwen non, bro. Wè m pa rele w semèn sa a man, m te tèlman okipe man. M gen yon ti pwoblèm la man. Ou konn Sandro man, Sandro. Yeah, kouzen m nan, misye vini la patnè, tèt chaje man. M pral di w yon pawòl. M pa rekonèt mazè. Men fanm Sendomeng. M pran lalen yo deja e m sèmante m p ap janm pran lalen yo ankò. Bat pou w pa kriye tande non sèl brinje frè m. Ret an madanm ou tande frè m. Ret an madanm ou. Epi men tande, ann fè yon bagay menn. Kòm ou vin chèche m pou n al tcheke travay pou n al pale mwen. Ann al rezoud pwoblèm travay yo, epi nou bagay santiman sa yo n ap mete yo apa. Non tande, fò nou fè yon, fò nou chita pou nou pale ankò. Ale ok. Antouka m ta renmen jwenn fi sa. Non monchè, fanm sa se yon fanm nou dwe pale. Ann ale. Ann ale non. Kòm kote madanm mwen, m ka di l ap sòti, konprann? Kòm m toujou ap sòti. Non papa, m pa dakò, m pa dakò al pran kòb matant ou monchè. M pa vle w nan kont ansanm avè matant ou monchè menn. Matant mwen te avè w anpil wi frè m. Monchè m pa dakò, sèlman men sa n ap fè. N ap pran lari. Wouuuu! M pa nan moman sa papa. Eyy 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 Sa w genyen menm? Eyy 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 eyy. Si se bagay chèf ou pral rele frè m. Non monchè, ki bagay chèf sa? Eyy! Avan ou bay ti malfektè a mwen te. Jiska prezan m pa yon do fè mal la frè m nan nan redi pote nèg sa frè m. Non monchè, e pa chèf pou n chèf mwen. M entèlijan, ou entèlijan. Se lari pou n pran monchè. N ap pran lari, epi nou. Sa n pral fè chèf? Nou pa ka nan mande. Non monchè. Nou pral fè lèt nou la frè m, sa n pral fè nan lari. N ap mèt may menn, n ap on moun gen dwa bezwen enfòmasyon nou ba li l epi nou di l ba nou 1000 peso monchè. Imajine w. Bagay t ap twò fasil. Oh, e pa entèlijan li ye? Moun nan gen dwa bezwen l la, nou wè nou voye nou di l ba nou 1000 peso. Depi nou wè, m pa vle nou jwe bòlèt la pou ti kal kòb. Tankou ban m di w. M ta renmen nou jwe bòlèt la pou yon 5000 peso pou nou fè yon bèl kòb. Papa, ti fè depi nou fin gen nan bòlèt la, pou Dakar nou pral rete. Ann pran lari. Ann pran lari. Ou pa wè kè m leve? Ou pa wè an wouj m leve? Aah. Ti cheri voye misye fre. Ou wè tenis nèf ou pa konn poukisa m fè l. M ka rale chans. Rale chans pou m voye mizè ale. M gentan ann ale monchè. Fwa sa papa ou kòmans pa klete pòt la men fò n fèmen pòt la papa. Dat matant mwen pwomèt mwen yon tenis. Bon m di w. Dat matant mwen pwomèt mwen yon tenis. Ou genlè gen 3 tenis. Talè papa, ou konn a kilè moun yo ap antre? Katrè. Men depi 3 zè edmi fò nou la wi frè m. Pa ka toutan pou n ap bay pwoblèm non men ou konnen mwen renmen bwè. Non, m pa nan bwè papa. M pa bon m poko manje depi maten si m al bwè menm m pa m pa al sou epi wè lè w te sou an w te di m konsa w pa t ap di m te voye al pran kòb. Premye sou. Mwen k di l oubyen biyè yo k te di l? Biyè yo k te di l. Ann ale menm non. Biyè yo fèzè. Biyè yo fèzè pa sou. Ann ale menm. A tout m te sou m te di w pou bagay m te di matant mwen. Ou pa gen zen sa nan men w pa ka mete w deyò. Non e bon bagay ou ye, non bon bagay ou ye. Jisko zo. Bon bagay ou ye. Sèlman m di w sa frè m, depi 3 zè edmi pou nou gentan la papa. Prensip monchè. Ok. Ban m di w yon bagay, m toujou di w sa, m toujou di w, depi w ap fè street avè m, pou ti gele pa al nan fouye m, pa mache tankou poul k ap gaye pay. Wi. Ok. Talè w tande ti gele al nan fouye m menm. Ala traka menn. Ay prensip jèn jan, prensip jèn jan, a rele wil pat bann nèvèday. Moun pa janm pran lari konsa frè. Grann mwen toujou di m avan w pran lari, fò w gade anwo, ou gade anba pou w wè kot chans ou ap sòti. Kanpe! Oh, kòman m kanpe a? M pa konprann. Kòman m sou wout mwen, yo di m kanpe? A jan nou ye? Ale di la, ale di, n ap fè bri Ayiti tou, nou nan peyi blan nou ap fè. M wè nou menm bò isit nou ranse avèk moun jan nou ye, jan nou pito. Mwen m se sèl nèg m pa nan tete ak okenn moun. Non monchè. M pa ale nan men konn gèt tankou moun wi. E sa k fè nan calle residencia. E sa k fè Dominiken. Pa ey! Ey! Kwè! Men pwoblèm mwen gen ayisyen an men. Maldito haitiano! Nou fè sou moun Ayiti. Maldita madre diablo ki ta Mache pran l non, mache pran l non. Kiyès? Kiyès k ap mache pran l? Mwen menm? Ok, ban m ta vle konn kiyès k ap mache pran l. E nou menm ki fè dominiken ap ranse avèk ayisyen konsa. Ban m di w kiyès. Ou pa ka fè bri nou lari konsa. Non, pa fè m sa, m peye kòb mwen m antre nan yon peyi. Ou pale twò fò nan katye a baz. E m ap fè bri lajè djòl mwen. Ban m pale non. Pase m pran nou menm Ayiti nou pou kò. Kote w soti Ayiti? M soti Azouboudou. Mwen menm, se viza m mete. Kiyès? Se viza m mete m antre nan peyi a. M pase nan, m pase, ay pa mete zò avè m. M pa, non manti m chè. Se nòmal, paske prezidan peyi a konnen m antre nan peyi a. Kiyès w ap mete a? M vòlè? Gade, gade depòte l wi. Kiyès? Kiyès ki depòte w menm? Ou fè twòp bri la monchè menn. Fò m fè bri menm m dwe wè wè wè. Yo pa konnen wè. Mwen m antre Ayiti avèk tout pouvwa m nan mouda. Ou fè twòp bri nan nan peyi isit. Yo kouri baz. Kouri. Mwen Ayiti ak tout pouvwa m kesyon kouri a. Kouri. Deplase devan kay la la. Mwen menm m vin fè kouri mwen. Ti kòmandè m ap pran l wi. Kiyès? Mwen m ta renmen w pran m. Mwen m ta renmen w pran m. Wè vle pran m, m ap pran misye. M ap pran misye. Babidi! Babidi! Kanpe la! Babidi! Kanpe la! Babidi! Kanpe la! Kanpe la!